cheri mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen avè Jezi. Pa bò kote pa mwen se mèvèy. Bon, nou pa mande m kòman m ye, mwen reponn. Kòm m konnen nou pral mande sa, mwen tou reponn, m pa bezwen tann se anba kòmantè a mwen pral di l. Jodi a la, cheri mwen yo, nou konnen sa deja, non se Falu, Falu X2, ki toujou la, ki pote de bon bagay pou nou, de bon tretman, ki ban de konsèy, anpil lòt bagay. Jodi a sa ke zanmi w pote pou w jodi a, nou pote yon tretman, yon solisyon, yon silans avèk bagay sa ki se pa genyen bann nan. Anpil fwaye kraze akoz sa, anpil relasyon kraze, bagay sa li bay anpil pwoblèm. Ebyen jodi a zanmi w Falu pote pou nou yon tretman. Ou menm ki ta renmen konnen ki tretman li ye, ki sa li ye, ou ta renmen fini avèk bagay sa ki se pa gen bann nan, pou madanm ou sispann pale nan kay la, sispann ap ba w move repons, ou ka di cheri, m ap tande w wi, pou bagay sa fini nan kay la, n ap ankouraje ou gade videyo sa jiska lafen pou kapab konnen kòman pou ou fini avèk bagay sa nan kay la. Ou menm ki gen mennaj, lè w ekri mennaj ou, w ap ba l afeksyon bagay sa yo, w ap di yon moun ou pa konnen jan ke l ap reponn ou. Ebyen cheri mwen yo, gade videyo a jiska lafen pou w kapab genyen yon bon vi avèk madanm ou, mari, avèk mennaj ou. M ap ankouraje nou tou, ou menm ki poko abòne sou chanèl Falu an, ale abòne, w ap jwenn yon ti klòch, klike sou li pou w kapab toujou jwenn nouvo videyo Falu yo, pou w pa manke yon videyo. E n ap mande ou like videyo a, paske lè w like li, li bon pou mwen, li bon pou ou, pou plis moun kapab jwenn videyo a. Toujou kite kòmantè pou w di men kòman sa te ye pou ou, men kòman li ye, pou lòt moun kapab wè ki reyaksyon ka fèt nan tretman yo. Enben cheri mwen yo, rete branche, m ap tounen touswit. Wi cheri mwen yo, jodi a nou vin pale de bagay sa ki anpil moun soufri de li pou moman sa, ki se pa gen bann nan. Nou pral di ou kisa ki kapab koz nou pa gen bagay sa ki se andirans lan, ki se menm bagay bann nan. Anpil fwa vrèman, fwaye yo kraze, men se pa fòt mesye yo. Pafwa tou mesye yo pa konn rann kont de sa. Lè moun nan te jèn, lè l nan 17 an, 18 an, l ap fè de laj, epi anpil jèn fidèl, tou sa. E pafwa tou, lè ke moun nan konn renmen swa yon moun twòp, li pasyone de li, li santi li bagay, kisa l fè? Li kouri antre nan benn, kisa l fè? L al mastibe tèt li. Sa se youn nan bagay ki fè demen nou pa ka bay madanm nou yon bon solisyon paske nou konn fè sa twòp, nou mastibe tèt nou twòp. Men yo pa t janm panse ke si sa t ap rive la, si t ap yon pwoblèm pou fwaye yo demen. E se lè ke yo vin gran, kounye a, kiyès ki vin pwente ponyèt kase a? Se madanm yo. Kòman yo oblije ap soufri nan fwaye yo. Ebyen cheri mwen yo, jodi an zanmi nou Falu pote pou nou yon tretman ki vrèman fasil, ki senp, ke anpil moun konnen, se pa yon pil bagay li ye, se pa yon gwo bagay, li senp, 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 senp. Kisa li ye? Se lalwa. W ap itilize lalwa avèk kòlgat. Mwen konnen ke medam yo kontan pou videyo sa, m gentan konnen m ap jwenn anpil like paske tout afè medam yo pwal nan men yo, afè yo pwal regle. E mesye yo tou ap kontan paske imajine w, lè ke ou pa byen viv nan fwaye w, ou manke. Menm ke w tande w ap jwenn ke w ap jwenn moun k ap bagay ou, k ap jwe avè w, men fwaye w se tout, tout, tout pou ou, paske se li menm ke ou konnen, se li menm tout fanmi w konnen, se li menm ki madanm ou. Medam yo, mwen espere ke nou tande. Fè remèd sa pou mari nou. Fè l byen. Paske nou gentan konn sa deja. Se pou byenfè w, se benefis ou. Ou menm ki gen mennaj, gade videyo a pou w kapab mete mennaj ou sou konpa w pou tout pale anpil fini. Ok? Mwen espere ke nou tande byen epi nou fè l jan ke mwen di an pou tout bagay fini. Tout bougonnen fini, tout Iran Irak fini, tout fache fini. Kounye a pral gen yon amoni nan anndan sa, nan kay sa. Poukisa? Paske mesye a tounen sou konpa l ankò. Medam yo, ou gentan konn sa deja, Falu avèk nou. Wi cheri mwen yo, mwen vin la, mwen vin prezante nou tretman, kòman pou fè li e kisa ke li ye. Menm jan ke m te di w nan, se yon bagay ki vrèman fasil. E se yon bagay tou n ap jwenn achte tout kote. Si w vle achte l, sitou lè w ann Ayiti, si w vle achte l, kisa ke li ye? Se yon bagay ke nou tout konnen. Nou tout konnen l. E se pa yon bagay tou ki chè. Se pa yon bagay ki chè. Sa vle di ke pafwa nou soufri, nou soufri paske nou pa konnen kòman pou nou fè pou nou rezoud sa ki koz nou soufri a. Men e pa pou di se poutèt kòb. Paske anpil fwa, tretman yo pa mande kòb. Tretman yo pa mande kòb. Ebyen cheri mwen yo, nou pral pase an aksyon pou nou montre ou kòman w ap kapab fè tretman sa e ak kisa ou kapab fè li. Pou fè tretman sa, men li, men sa ke w ap bezwen, w ap bezwen lalwa ke nou tout konnen. Men kòman nou prale itilize lalwa sa. Kòm nou konnen deja lalwa se youn nan bagay ki bon pou anpil maladi. Li bon pou anpil maladi. Pafwa menm kay doktè w ale, yo kapab di ou, ou kapab bwè lalwa. Ou wè li, se yon bon bagay li ye. Pa gen anyen, anyen, anyen ladan l ki kapab deranje w. Nou wè li, nou pa bezwen tout sa. Men avan ke nou itilize l, m ap toujou ankouraje nou, fòk nou fè pridan, fòk nou lave men nou. Lave men nou, epi toujou sèvi avèk bagay ki pwòp. Paske, tout sa ke w ap fè pou jwenn solisyon, pou jwenn tretman, lè ou pa fè l byen, se anyen w ap fè. Se pa anyen w ap fè. Se lave men, epi ou siye l atè a ankò. Toujou lave men nou, epi toujou itilize bagay ki pwòp. W ap pran lalwa, ou kale li, ok. Ou wè li bò pikan yo, ou retire l. Nou p ap bezwen anpil pati. Sa gentan bay deja. Nou wè? M espere ke nou tande byen epi nou pase an aksyon jan ke mwen di a. Pou nou kapab jwenn solisyon. Ou pran li, ou kale l, ou retire po anlè a. Nou wè? Kounye a nou pral pase an aksyon. Tande byen, aplike byen. Nou wè li? Tankou jèl. Nou wè li se pa yon bagay ki difisil, wè. Wè li? Kisa n ap bezwen ankò? N ap bezwen kòlgat. Ou pran li, wè li? Èske w wè? Kòlgat la epi lalwa. Nou wè? Nou bat li. Fòk nou pa pè bat li, byen bat li. Ok? Kounye a nou pral pase an aksyon. Kounye a nou wè, se yon bagay ki vrèman fasil. Ou pa bezwen anpil bagay, sèlman lalwa epi kòlgat. Epi, anyen ankò. Nou wè li? Kounye a nou pral pase an aksyon. W ap pran, wè. Wè li? Kounye a nou pral pase an aksyon. Nou wè? Nou pran li. Nou pran. Nou pase. Men avan tou, m ap di nou sa, fòk nou lave peni nou. Lave li avèk dlo pwòp epi apre sa siye l. Siye li avèk sèvyèt ki pwòp paske fòk nou fè anpil pridan ak sa. Lè w fin lave peni w epi ou siye li, epi w rale afè ou, ou pran medikaman epi ou pase l. Kounye a w pase an aksyon. Ok? Ou pase l. Ok? Nou wè zanmi m yo? Nou pase l. Byen pase. Byen masaye. Ok, pa bezwen ale fò non, byen bagay li. Nòmal. Ok, ou byen bagay li. Byen masaye l. Byen masaye l. Byen masaye l. Avèk sèlman lalwa avèk pat la. Ou pran le swen, ou pran tan pou masaye l. Èke nou wè, sa vle di ke nou byen bagay li, nou byen masaye l. Pran le swen, ou pa kouri pran tan pou fè sa, paske se pou byen li ye. Pa m nan, ou wè kòman l bagay? Mwen menm sa fè bagay konsa, mwen mete anpil pat. Mete anpil pat, mwen sipoze mete anpil jèl lalwa. Mete anpil jèl lalwa, paske ou menm ou pral mete l dirèk. Nou met remèd la, sa li bon pou kisa, pou kapab fè peni an vin pi pwisan. Pou kapab ba ou pi bon sèvis, pi bon travay. Ebyen cheri m yo, kòm nou te wè deja, se sèlman 2 bagay, lalwa epi kòlgat. Mwen espere ke nou tande epi nou pase an aksyon. Tande byen jan ke mwen di la, epi fè li jan ke mwen di an pou kapab jwenn solisyon. Mwen te kontan avèk ou nan videyo sa cheri mwen yo. Se yon plezi, se toujou avèk yon jwa pou nou prezante yon bagay sou nenpòt fòm li te ka ye a, swa pou sante oubyen pou andirans, oubyen pou vant fè mal, pou nenpòt sa l te ye a, se toujou yon plezi. Nou te kontan avèk ou nan videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. N ap ankouraje nou, pa bliye abòne, abòne avèk chanèl Falu an silvouplè. Pataje videyo, pataje, pataje avèk fanmi, zanmi sou WhatsApp, sou Facebook, tout kote, pou tout moun kapab jwenn solisyon avèk sa yo bezwen. Sa ka rive ou menm ou pa gen pwoblèm andirans, ou gen pwoblèm vant lan, men yon lòt moun gen pwoblèm sa. E sa fè ke lè ou pataje videyo a, ou fè anpil byen. Pa bliye kite kòmantè. Se te zanmi w, Falu. Bye bye! Bondye beni w.